Sa anpil moun t ap tann nan finalman li rive. Pèl mekanik kanal irigasyon Wanament lan li menm li finalman rive sou plas e li kòmanse travay. E nou konnen apre travay yo, yo menm yo gen plizyè mwa la depi y ap fèt o ralanti akoz pèl mekanik ki t ap desèvi kanal la, li pran plizyè pàn, chak fwa yo ranje li, li ankò tounen pran lòt pàn. Anben, genyen yon patikilye ki se pastè Grégory Toussaint avèk legliz li menm ap dirije achte pèl mekanik sa w ap gade la pou fè kanal irigasyon Wanament lan kado yon fason pou travay e yo kapab reprann vitès de kwazyè yo pou finalman peyizan yo nan plèn Maribawo kapab jwenn dlo agogo pou yo kapab fè jaden pou pèmèt peyi a soti nan depandans alimantè li twouve li fas a lòt peyi. Ayè mèkredi ki te 13 mas 2024 la, aprè anpil pale anpil, anpil monte desann pandan plizyè mwa, responsab yo nan komite jesyon kanal irigasyon Wanament lan, yo rive jwenn pèl sila ki te vini nan ladwàn Okap Ayisyen. Daprè sa responsab yo te toujou fè konnen, yo te gen gwo difikilte pou ke yo rekipere pèl mekanik sa a. Otorite ladwàn yo pa te souple vrèman ansanm avèk yo, te rann tach la vrèman konplike. Aprè anpil presyon responsab komite yo bay, anpil presyon ki bay nan laprès, popilasyon an pale anpil. Finalman, ayè nan aswè pèl la, li rive nan Wanament. Enben, depi jodi a la, li deja kòmanse reprann travay yo, travay sa w ap gade la, kote y ap gaye ranblè, mete ranblè, fouye nan li rivyè a, nan tèt kanal la. Travay sa yo t ap difisil pou yo fèt alamen. Donk, pèl sa li rive yè swa, jodi a li deja kòmanse bay sèvis. Enben, pèl sa a, li dwe fasilite travay yo fèt, epi imedyatman li fini nan kanal Wanament lan, s on pèl ki dwe mache fouye kote tout kote k ap fè kanal nan peyi a pou fè agrikilti, pou pèmèt peyi a jwenn manje. Enben, pèl sa a li menm, li gentan yon gwo enstriman ki aladispozisyon tout pwojè kominotè sa yo.